Jodi an 27 mas 2025. Gon entèvyou 1 è de tan ki pran lari, men pa kont nou pran yon pati 10 segonn ladann pou nou lage vag vag èn nou e ki pa deranjan. Sa m anvi fè nou konnen, di se youn, aksyon se de. Jodi an, mwen pran moto pou m al nan studio. Anvan mwen pran moto an, gon pakèt bann moun ki ap fè, ki pral fè spò, ki pran telefòn yo, ki rale l, k ap di gade bouboulin a, k ap anmède m, ki pa gen anyen, paske m abitye ansanm avèk nasyon m nan. Lè mwen pran moto an, mwen rive nan yon blokis, yon pakèt bann chofè moto ap toke tèt mwen, pichkannen bò hanch mwen, la se autre chose. M ap di nou byen, m ap viv Ayiti, kote ke moun ap rele m nan telefòn pou y ap menase m. M pa manyen afè moun, ni m pa yon moun tou. Nou tande ki nan aksyon malonèt. Men poze aksyon sa yo, li deranjan. N ap viv nan yon peyi ki gen ensekirite ladan l. Vi moun se pa kèlke choz, se pa yon bagay ke yo jwenn atè.